Ebyen, se te nan nwit 2 jiyè 2024 la. Li te aprè minwi, nan yon moman solitid, souvni peyi mwen te vin ansent panse mwen. Epi apre 9 minit gwosès, anpil soufrans, plim mwen te akouche powèm sa a. Nèg Ayiti, Ayiti nèg, ke m pral li pou nou. M swete n pran plezi. Mèsi anpil. Nèg Ayiti, Ayiti nèg. Nèg wo wose pou bwè soup sou tèt ou. Nèg kout bese pou bwè dlo nan fontèn ou. Nèg gwo peze lou nan balans jistis ou. Nèg chèch pa konte nan kaye biznis ou. Nèg fò pa pale nan palèdjistis ou. Nèg sòt grangozye nan dosye petwo ou. Nèg blan mete lèt nan kafe rebo ou. Nèg nwè vle wete fèt nan kalandriye ou. Nèg sal benyen nan mitan kanal ou. Nèg pwòp pa sòti ankò nan kanaval ou. Nèg cho met dife sou beton ou. Nèg frèt pran Biden kite chan ou. Nèg andeyò sispann plante kann ou. Nèg ki deyò finanse gang ou. Nèg ak kravat, palto, ravèt, kandida nan eleksyon ou. Nèg ak sapat, kòt yo ap parèt, ba w siga ou. Nèg anwo w desann anba w. Nèg anba w monte anwo w, nan yon peze souse ki pa janm fini. Manman milèt mèt pa gen lèt, nèg fèt kòmanse tòtòt. Podyab. Malerèz la fin pòpòt, men pa gen lòt pòt non pou l sòti. Lwa nèg danse nan tèt ou pandan w ap resite Je vous salue devan kabann ou. Ayiti. Gon latriye, yon bann, yon pakèt nèg ki pase sou ou, san yo pa t janm nèg ou. Ayiti, nèg gen sekrè yo p ap di w, men y ap mache pale koze ou. Al reflechi sou powèm sa tande. N a va fè kòmantè, n a va di mwen sa nou panse. Konsa n a ankouraje m pataje powèm mwen yo avè nou. Mèsi anpil.